ka pou m gde sante m la? Sante m tou pa nòmal maten an la. Nèg sa e pòz l ap chanje depi maten, pòz, ou pa wè l. Byen pase, byen pase! Men ou konn ap byen pase w la, ou konn ap byen pase w la. E si w pase boyouk m ye la a? Si w pase boyouk. Sa w fè si w pase boyouk la? Kounye a w ap tchak, w ap tchak, w ap tchak, w ap tchak, tchak tchak on nou, tchak tchak on. Mwen, m gen pou m tchak tou wi. M gen pou m tchak, men pa kounye a. M ap kalkile. W ap kalkile? Wi, m ap kalkile. Byen pase. Wè, m gon gwoup la sou fase boyouk la granmoun nan. Wè, e byen pase. Wè, ou antre ladan, w ap pibliye bagay, epi. Ki non gwoup sa? Nou tout se moun. Epi wè, pa gen pa fè pwoblèm menm ladan baz. Nou tout se moun? Wi. Pa gen afè pwoblèm menm ladan. Mwen m se moun m ye tou. Anpi m rete m ap kalkile. Ok, m konn sa m ap fè. Mwen m pral rechache. Kòman ou di rechache oubyen rechèch? Ok, m konn sa m ap fè. M ap pran yon ti telefòn. Tankou ti telefòn sa k pa gen WhatsApp, sa k pa gen Facebook yo. M ap chèche yon bagay, m ap moute sou konsa. Sou, kòman w te di non bagay la ankò? Sou Facebook. Sou Facebook? Wi. Ok, wè, depi w moute sou Facebook, w ap wè yon kote k make rachèch. Epi w wè, w ap wè gon ti bagay konsa, ti bagay konsa, ti bagay konsa. Epi w ap klike sou li. Ah, ok, depi m klike sou li avan m ka moute sou gwoup la? Wi. Non monchè, oh! Bon, w pa make non gwoup la. Ah, ok, fò de m make non an? Wi. Ok, ok. Nou tout, kòman w di nou tout se moun? Wi. Ok, m konn sa m ap fè. Bon, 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 bon news, bon, bon news. Ah, ou pa tande rara? Ki rara? Oh, m te tande, m te tande, m te tande, m te tande. Rara sa. Gade ki gwo plezi. Wè, wè, tout moun. Gade, sa ki gwo a, e l ap di, ou pa tande chante a. E jan, e jan chan di. Yo ba, e. Ou la yo poko kare byen an. Ou la yo poko kare byen an. Sa misye di la? E pa konsa mizik la te di? E pa konsa li te di? Si w ap di yon bon bagay. Kòb poto kare byen, kòb poto kare byen li te di. Kòb poto kare byen. Wi, wi, kòmsi lè w konn fè jounal plis ke mwen. Ou konn fè jounal plis ke mwen. Ou pa tande? Byen pa byen tande. Kòm, fè, ou a fè m tande, ou a fè m tande. M pase lekòl. Pa byen tande. E mwen rele eskandal chak jou m fè jounal. M fè jounal. Le maten, m fè jounal, tankou jounal. Gon lè ou konn depi depa inè, dezè konsa, gon jounal minwi, chak swa m fè bagay sa. Ou nan lou, ou nan bay bay, ti bay moun yo konn ap bay la. Wè, mwen m fè jounal sou Facebook tou. Gade wè, wè, wè yo tout, wè lè w ap bay, wè si w bezwen jwenn jounal yo byen, w ap ale, w ap klike, epi w ap make kòb petro karibe. Kòb petro, e pa kòb petro karibe yo di papa, e pa kòb petro karibe, e kòb poto kare byen yo di papa. Kòb poto kare byen. Kòb petro kare byen yo di. Ok, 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 men ti mako, men ti mako. Men ti mako pa. An nou parye vre. An nou parye. Men ti mako ap vini, ti mako ap vini. An nou parye sanble ou manke tande byen. Men ti mako ap vini. An nou parye sanble ou manke tande byen. Ti mako, oh, ti mako, oh. Oh, mesye sa gen gad granm antrenè yo nan baz la. Oh, Willens. Misye, misye pa bon menm non men. Misye gou kras non, pito banm redi pou. Wi, monchè, monchè m bon gen. Ou banm gen. Ou kote ta gen sa. Mesye sa a nou gen. Misye pa bon menm non men. Misye vin la l ap fè yon diskisyon. Ou pa, ou ti rara k t ap pase avan yè, moun ap danse, kot, bay kòb, kòb poto kare byen. Mesye, pa poze m kesyon pou bloke kè m non. Nou konnen m fè bagay sa. Moun sa, depi maten moun sa anmègde sante m la wi menn. A k ap rele w la prezidan an? Prezidan monchè l ap mande m kòb nan ki kal nan kòb petro kale byen. An bon nan men li. Eh, se ki diskisyon n ap fè la mesye? Gad. Misye ale kareman. Ou wè misye ap di konsa o. Kòb petro kare byen. Gade, mwen m konn, mwen m konnen poto a, poto a te kare byen. Poto a te kare byen. A, on kòb poto kare, poto kare byen. Wi, wi, wi. E ou menm konpran, malgre, malgre w di kwa kè w pa an bòn sante, mwen m pa poze w gwo kesyon non. Sante a pa. Bon, mwen non. I di wi, i di, i p ap kase non. I p ap kase. Sante a. I p ap kase. Lestomak la pa kòrèk. M ap di nou, m ap di. Si mwen vye rad sou, si mwen vye rad sou, w ap wè tout vye fil espageti yo wi. E wi, wi. I gwo wi, i gwo. I gwo la, i gwo, i gwo la. M pa bliye sa non, m pa bliye sa. Misye ap di kòb poto kare byen. Gade, m gen yon ti fi nan kòb poto kare byen. E m te tande li fè konsa, li fè konsa, li fè konsa. Sa ki mal, i gon jan li fè konsa, li fè konsa, li chanje pòz. Ote, ote, ote. Bo, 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 bo la, bo la. Bon, m te la wi, gade, ote, paske li fè sa. Men kòm, kòm, kòm. I lòk wi. Wè, konn antre. Madanm nan pral pran m nan konkou a wi. Gade, lè m kanpe devan lakay la. Konn sa m fè? Y ap di, men kòb Petwo Karibe a. Mwen, wè kote m rete a, men kòb Petwo Karibe a. E pa mwen ki chè la wi. Men kòb Petwo Karibe. E pa sa, pa mwen ki chè wi. E, wala ki chè, ou frekan, ou frekan. Men palan de sa, kò. An e woule m. Wala on sèkèy. Sèkèy, e! Kòman w te di? Rekòmand. Kòman w te di? Rekòmand tout rad ki sou mwen yo. A men pa m non rakòmand. Enben. Kòman w te di? Pou Oto Karibe? Kòb Petwo Kalibe. A mesye gade mesye. Nan zòn nan mesye, nou konnen mwen menm ki tout bagay yo mesye. Nou pa konn sa? M konnen, m konnen, m konnen. Wè, depi n ap fè yon diskisyon mesye, tyeke m pou diskisyon an ka bon. Mesye nou pa ka fè diskisyon. M di misye e kòb Poto Karibe, misye di m manti. Non. Ou fout pa menm al lekòl menm. M pa konn al lekòl, m pa konn al lekòl. Non poko. M konnen ou ka bay kout wòch la men presyon w ap bay. Mete l atè. Gade, gade. Ou di, kòman ou di yo di? Kòb Petwo Kalibe yo di. E misye pa byen di wi. Ou di kòb Petwo Kalibe? Wi. E ou menm? M di kòb Poto Karibe. Poto Karibe? Wi. Men se kòmsi nan zòn nou m konnen mwen k pi fò. Men se manti tande yo pa di sa konsa. Kòm, men kòman ou di? Mo a se. Mo a se. Se kisa? Preto Kalibe. Kòman ou di? Preto Kalibe.